Show Wyclick, bonsoir e byenvini nan emisyon aprè, nan show aprèmidi a la. Non pa m se Joseph Eldad. Objektif emisyon an se fè nou reviv tan lontan, ki se yon bagay ki te, ki nan kilti nou. E n ap, nou sonje e nan ansyen tan yo te genyen granmoun yo ki te toujou konn ap bay blag, devinèt. Yon bagay ke nou tout nou pèdi nan jenerasyon kote n ap viv la. Show Wyclick la pou fè nou reviv ansyen tan yo. Se Wood, Rodniel Design Photograph. Yon, nou se yon gwoup ki la pou design foto, videyo. Epi si toutfwa yon moun bezwen yon sèvis konsa, ou kapab kontakte staff nou an. Nou gen ansanm avèk nou. Tilus Bertrand. Tilus Bertrand, ou anfòm? Wi, m anfòm. Anfòm, anfòm. Ok, kòman w santi w? Ah, divinman byen. Dakò. E w ap, n ap jis ba ou 3 devinèt. Ou menm ou ka chwazi swa yon blag oubyen yon devinèt. Kisa w fè? Bon. Blag ou devinèt? Ann eseye devinèt la pito. Devinèt pito. W ap kòmanse avè m oubyen m ap kòmanse? Non, m p ap kòmanse. Pito w kòmanse. Ok, si m ta va di ou mwen nan dlo, men m pa mouye, se kisa l ye? M pa vrèman konnen sa. M pa konnen sa, nan mòd deja. E bwè pwa. Ou bwè pwa? Lonbraj, lonbraj la mèt antre nan dlo, li p ap mouye. Ok, kounye a ou menm w ap pase? Non, ou mèt ban m yon segond ankò. Bon, yon segond. E si m ta va di w li gen 4 pye, li chita, men l pa mache, se kisa l ye? Chèz. Chèz, trè byen. Ok, kounye a se tou bon. Ou mèt kontinye toujou. Kontinye, m mèt ba w twazyèm nan, w ap pase an dènye. Bon, m pa fin konnen si m ap pase, paske m pa vrèman retni bagay. Ou pa retni bagay dantan yo. M pa retni karaktè dantan yo. Ou pa gen yon blag tou, petèt ou te ka bay? Pa fòseman. Ok. E twazyèm nan se, li gen plim, men l pa ekri, li gen rad sou li. Se kisa l ye? Oh, li gen plim, li pa ekri. Plim li pa ekri. Kisa l te ka ye? M pa vrèman konnen. Ou pa vrèman konnen kisa l ye? Non. Sa vle di kado nou pral bay la, on dirait ke ou pa pran l. Eseye fè tèt ou travay pou wè si w te ka pran kado. Li gen plim. Kisa l gen ankò? Plim li pa ekri, men li gen rad sou li. Lòm. Èske se sa l ye? Èske lòm gen plim? M pa vrèman konnen. Se poul. Poul? Poul gen plim. Plim yo pa ekri, men plim yo sèvi l rad. Ok. E si w ta va gen yon konsèy ke w ap pote bay staff la, se ki konsèy li te ka ye? E bon, pa fòseman staff la, a tout jèn yo tou k ap swiv show an, se ki konsèy li te ka ye? Konsèy ke m te ka gen pou staff la, se kenbe la e kontinye avèk menm pwosesis la, paske karaktè dantan yo, yo vrèman bon. Paske e jèn de nos jours pa vrèman konnen kèk bagay ak karaktè dantan. E lè yo reviv yo, sa ap vrèman fè yo santi yo soti nan yon tè ki se yon tè ki vrèman, ann di, yon tè rasyal. Men se pa vrèman mo a sa ke nou te vle itilize, men mo a echape nou. Bon, l ap pèmèt ke nou rejwenn kilti nou, bagay ke nou pèdi. Ann di kilti, ok. Apre sa, e konsèy ke m gen pou jenès la tou, ann kenbe tèt nou pou n kapab sove yon nouvèl Ayiti, jan yo pwomèt nou an. Se sèlman sa. Bon, mèsi, se te yon plezi pou n te patisipe avè w. Mèsi. E lòt bagay, ou pral benefisye yon foto, paske ou te patisipe ansanm avèk nou kòm rekonpans. W ap jwenn yon pòz foto nan men staff Rodnel Design Photograph lan. Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi, se te yon plezi.